Kijan? Jan m wè a la mwen genlè gwòs. Yo, Ti Ben, esplike m non baza. Alafen, ou te resi mete berejèn nan legim ti manzè? Timoun nou ta renmen konn kisa m te fè Lili? Wi! Ok, ban m bann zen. Di, eh! Misye pral kraze peyi a. Maten an m ale kay Lili. Ban m zen! Ban m zen! Mwen jwenn ti manzè toutouni. Ban m zen! Ban m zen! Gade m fè l mete rad sou li. Apre sa mwen al lakay mwen. Sa malad, sa malad. Mesye o, m ta fout nèg la on kout pye nan de boul grenn li wi. Kijan w fè l mete rad sou li an Ti Ben? Ou wè timoun, timoun oo. Epi, ti manman sanwont lan vin la l ap ouvè dan l o l ansent. Wouch, li ansent. E pa manti non. Oh, gad lavi. Talè a pandan m ap pipi konsa, gen yon fomi ki mòde m nan ti boujoli m. Genlè s on mal wi. Timoun e bon ti bèt wi. Men, an jwètman ou ransa moun vre Lili. On ti bèt ki mòde w epi w di konsa w ansent. Men nou debòde men. Woy, e nan mitan boujoli m wi bèt la mòde m nan. Retounen nan kò pou tande. E nan mitan boujoli m wi bèt la mòde m nan. Hello hello guys Jodi a mwen gen yon nouvo defi pou nou Ou wè moun ki fè plis pataj lan li ap gen yon video espesyalman pou li menm Pataje video a mezanmi.